Kisa ou genyen? Poukisa Papa a te oblije mete fwi sa a nan jaden an pandan l konnen Èv ta pral tonbe nan tantasyon? Tande gason, gen de bagay pou pa chache konnen. E sinon, chatiman va tonbe sou ou. Si w chache konnen yo, ou ka gen dizon pou w antre Kapènawòm san rann kont se Galile ou ateri. Ban mwen poze nou yon kesyon. Èske yon moun ka bat yon farin pou l fè pen, li mete pen an nan fou san li pa limen fou an pou pen an rive kuit? Non, mèt. Enben, se sa menm. Pa chache konnen poukisa fwi sa te nan jaden an. Bondye granmoun, li fè sa l vle. Mèt, mèt, gèlè fwi sa e pa t pòm li te ye non, mèt. An rezon de kisa w fè di sa, Kèkè? Fwi sa, mèt, gèlè s on gwo bout piman bouk li te ye wi, mèt. Paske m wè ti medam yo ap mache a ti po devan yo tou limen.